Bonjou, bonjou, bonswa, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Se Renel TV Promo ki rive lakay ou. Mwen di w deja byenveni nan chanèl YouTube sa ou pap regrèt. Sèlman ou bezwen abòne, like e kòmante. Jodi a, Renel TV Promo ap prezante yon bèl ti kout casting, yon bèl ti kout feyton. Ebyen, tande sa, pataje sa. Bon, e depi maten, m pa manje, m pa bwè. Koz yon senp diskisyon mwen menm avèk Nadou, li pran yon bò, li ban m yon bò. Sa k pi mal la, l ap repouse m, li pa fè manje pou mwen. M pral sòti yon rad pou m mete l tou chifonnen, li egzije m pou m mete l konsa. Ebyen, kòm mwen menm, vrèman, depi lòtrejou m ap sòti m pa rantre, m te toujou rete nan telefòn, m ap ekri ak zo poul. Ban m pa kite sa pase konsa non. Ban m rele l. Kòm mwen menm se gason, nan Bib la di, gason se mèt fwaye. Enbyen, ou dwe renmen madanm ou. Ban m rele l pou m rekonsilye ansanm avè l, se sa Bondye mande. M p ap kite nwit la pase konsa. Alo, manmi! Vini m pale w silvouplè. M bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. M ap vini. M pale w silteplè, m vle fè yon ti pale avè w. Ok. Bon, manmi, ou se madanm mwen. Jodi a, mwen rele w pou m kapab mande w eskiz, padon. Lòske depi maten mwen te ofanse w, mwen rete sèlman nan telefòn. Mwen rete sèlman soti rantre, m pa gen tan pou ou. Epi pawòl yo m te di w la ki ofanse w la. Se vre m konsyan. Manmi, mwen vle pou padone m, pou eskize m de tout sa m te fè w yo maten an. Mwen tande w wi. Mwen tande w. Men, padon an se pa konsa. Èske w pa panse ke tout sa w te fè yo, tout sa w te di m yo, èske w pa panse yo te fè m mal, yo te blese m? Chak fwa, a chak fwa ou fè yo, m pale ou toujou vini, ou mande ekskiz, ou mande padon, epi menm bagay la rekòmanse. Bon, cheri m tande w sa w di a, men kite m di w, La conscience, c'est le plus grand juge de la terre. La conscience, c'est le plus gros criminel. Men konprann mwen, tande m. Bondye di padone yonn lòt. M pa vle sware a pase konsa manmi. Bon, kòm Bondye di, menm li menm, li te gen padon, li te padone 7 fwa 77 fwa 7 fwa. Nou menm lòm, nou oblije fè swiv tras an. Bon, mwen padone w, men pa pran sa kòm yon jwèt, chak fwa w fè yon bagay epi w ap vin mande padon. Si tout bon w padone m ak tout kè w, jodi a kòm Bondye konn padone, m prèt pou m anbrase w. Èske w pèmèt mwen manmi? Wi. Enben, bizou man. Humm. Mèsi paske w padone m. Mèsi. Ebyen, lajenès, jan w wè l la, wè l, kwè l, pataje l. Ebyen, se te yon mesaj Renel TV Promo ki se referans pou tout bezwen yo. Abòne, like e kòmante konsa w ap jwenn pi bèl leson. Bondye beni w frè m. Donk, nou di mèsi a tout fans nou yo, fans Renel TV Promo yo, e nou menm ki te sipòte m, ki te toujou ap ekri anba kòmantè, ki te toujou ap mande yon tèl sijè parèy, m panse ke nou satisfè. Se te yon bèl sijè vrèman, rekonsilye nan fwaye w avan w dòmi. M panse ke n ap kontinye toujou abòne nou, toujou like, e ban nou konsèy pou nou kapab avanse paske travay la anpil, lè nou rive n ap fè w konnen e fòk nou rive ansanm. Se sa Bondye di, padone, rekonsilye, pou nou kapab rekòlte ansanm nan fwaye a. Nou pa dwe al dòmi fache, boude youn agoch, youn adwat. Non, Satan ap imilye nou, ap divize nou, fwaye ap fann an de. M byen si ke nou satisfè, nou kontan. E gen anpil moun ki di m konsa, voye nimewo 2, voye nimewo 3. Mezanmi, rete tann. Nou twò prese, ou konnen bagay yo pa gen kouri.